Medam, mesye, bonswa. Nou aktyèlman a Koray, nan lekòl nasyonal Koray la. E nouvèl la te gentan gaye deja, te gentan anonse ke Izolan ansanm avèk anpil òganizasyon, sitou OAS, Open Stream, HDI, genyen lòt antrepriz, Always, e EMP ki se Anviwònman Ma Priyorite, eben mesye sa yo menm yo deside rekonstwi lekòl nasyonal Koray la. Donk nou aktyèlman Koray e pou nou kapab asiste avèk materyo ki kòmanse e ap depoze la. E eseye e fon ti pale avèk nou toutalè e pou kapab bay enpresyon kisa l genyen vrèman e nan tèt li pou lekòl nasyonal Koray la. Men Zo a la, nou konnen Zo a, Zo a li menm an videyo osi, l ap fè videyo e anviwònman an, l ap fè videyo espas lekòl la, yon fason pou motivasyon, e pou motivasyon, donk nou pral fon ti pale avè l toutalè. Sa se Zo a. E gen anpil moun ki di se chouchou Akayè. Anpil moun renmen l, renmen l pou sa l reprezante pou Akayè, pou sa l ye pou Akayè. Zo m pa vle parèt nan videyo la non papa. Oh, w ap parèt, ou tou wè sa. Kon kameramann mwen kanpe menm kote avè w. Paske m live sou Instagram nan tou. Paske n ap mande sipò tout kote. Ok. E sou entènasyonal la. Li pa bezwen moun Akayè. Ou konprann sa m vle di w? Nenpòt moun ki kwè nan edikasyon, paske jodi an, ou wè kisa ki rive peyi Dayiti. M panse sa k ap pase nan peyi Dayiti an, edikasyon pou bokou ladan l. Nan tout sans, ou konprann sa m vle di w? E mank de respè. E lontan m sonje te gen viv ansanm. Nou pèdi fratènite nou nan peyi a, viv ansanm. E m sonje lè m te piti, manman m te konn ban m kantin pou m pote bay lè dimanch. Fò fè rezèvasyon depi nan vandredi. Se tèlman ti sa k ap fèt la jis pa gen anyen. Ba yo vin di, ba yo vin rèd, ou konprann? So m panse viv ansanm sa, isi an m te patisipe ladan l nan Akayè, nan manje sou fèy, e la m boukannen avèk zanmi. E lè aprè midi, lè m antre lakay mwen, paran m konn bat mwen paske yo panse m pa vle manje. Tandiske se gentan m gentan manje anba raje avèk tout zanmi m. E nou nan la m boukannen avèk aransèl, nèg yo kwit diri anba raje, mete sou fèy, nou manje ansanm. Epi lè m vin lakay mwen menm, m pa manje. Y ap kale m pou manje, yo panse m pa manje, epi vant mwen gentan plen. E m panse jodi an la, nou vini la nan zòn nan, nan Koray, e m kwè gen de anpil mi deyò a ki make Izolan di yon mo avèk lekòl Koray la. M panse moman an rive, e m potko prè pou m te vin fè travay sa, men m konnen m prè. E jan m toujou di moun yo, pa gen anyen politik dèyè sa k ap fèt la. M panse se jan m grandi, se jan m leve moun ak moun nan. E m toujou di sa, m p ap travay pou m rich, m ap travay pou m separe nan byen m. Ou konprann? So, m travay pou m anfòm, epi m vle lòt moun ki bò kote m anfòm tou. So, m panse se konsa travay la ye. E gade yon blòk sanitè. Nan, non, nan, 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 nan. Sa pa ka rete konsa. Lekòl la ap ouvè le 5, yo te di. Men kòm te di, minis edikasyon te di, y ap pa p ouvè le 5 ankò, yo poko bay dat la. Sa vle di ou panse sa pa nòmal, Zo? Non, sa pa nòmal pou gon timoun ki vin lekòl, e pa vre? Se men kote pou l al fè bezwen, men pou l al fè pipi. Sa, nou nan 21èm syèk, pou m panse sa, pa gen moun k ap asepte l. Jodi a nou pa bezwen Leta ki pou fè pou nou. Nou menm nou ase gran, nou travay, nou ka konekte, pou nou ka sipòte Leta tou. Nou konnen Leta, se travay Leta, se dwa Leta pou l ta fè sa. Men, nan tout peyi di mond, se sektè prive, fòs ekonomik lan ki ede peyi a avanse. Sa vle di, mwen menm, m poko gran nan sektè prive fòs ekonomik lan. Men gen ti bagay m ka fè, m panse nan sa m ka fè a, m ap chache lòt moun pou nou mete ansanm, pou nou kontribiye, pou nou fè sa. Menm jan m jwenn Horace kòm òganizasyon nan lakou Koray, nou jwenn HDI nan Akayè, e m panse gen lòt, plizyè lòt òganizasyon nou pral eseye ekri pou nou mete ansanm, pou nou wè, pou nou leve defi sa. E nou p ap leve sèl defi sa, m panse gen plizyè komin, gen plizyè lòt vil ki gen menm pwoblèm yo nan menm sitiyasyon ansanm avè nou, pou nou wè kijan nou te ka met ansanm, pou nou gen de bagay nou fè. Se sa. Zo a, ou di ke sa pa gen okenn anyen politik ladan l? Non, non, pa gen politik. Pa gen politik. Pa gen politik nan sa? Non, pa gen politik. Zo a, kòman w santi w lè w wè pil moun Akayè ap rele, yo di Zo a se dènyèman m t al fè yon repòtaj nan ravin nan. Moun yo site non w anpil, kòm chouchou Akayè, e yo renmen w anpil, e menm yo menm arive di, pito yon pikan pike yo, pikan pa pike Zo a. Bon, fò m di w byen, Zo, Akayè se vil manman m, papa m, natif natal, ou konprann sa m vle di w, mwen renmen Akayè. E ou lè w vin fè yon bagay ki pa fake, tout moun wè l. M just retounen Akayè, e nan sa m benefisye, e an tout sa m genyen kòm moun, m patisipe. patisipe l ansanm avèk Akayè. Ou konprann sa m vle di w lan? E m panse videyo sa m te wè l, se te pi gwo fòs mwen genyen pou m kontinye travay, pou m travay plis paske m konprann gen anpil moun ki konprann sa m ap fè a. Gen de moun ki pwòch mwen ki konn mande m poukisa w ap bay tout ou menm konsa pou fè, poukisa w ap sakaje kò w pou fè tout bagay sa yo nan Akayè. Men se vil mwen, mwen renmen l. Ou konprann sa m vle di w lan? E moun ravin yo avèk videyo sa, m gen pou m, m gen pou m rive sou yo. Kòm semèn k ap vin la, m ap fè yon vwayaje e m ap voye Reginald pale ansanm avè yo. Bò kote pa m tou, m pral gade si m te ka jwenn minis travo piblik lan, pou yo te ka voye yon bakolodè pou vin fè yon travay nan ravin nan. Paske lè lapli tonbe, e dlo sa bay anpil pwoblèm. E mwen, bò kote pa m tou, jan m di w lan, m pral gade kisa m ka fè annatandan ansanm avèk moun yo. Kòm yo gen yon travay y ap fè alamen, m wè manchèt, pèl, e pikwa. Se m pral gade kisa mwen menm mwen ka ba yo kòm sipò pa m pèsonèl. Men, pou pi wo, fò mwen jwenn avèk ministè, minis travo piblik lan, epi pou nou wè kisa yo ka fè pou ravin nan k ap bay pwoblèm nan komin Akayè. E nou gen mate a tou. Lè mate a desann, li kraze jaden moun yo. M jwenn anpil. Bon, jan m di w sa, mo a m te di vrè mo a. M te toujou di mwen menm, m pa bezwen ni depite, ni majistra. Mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman. M se son. Sa vle di m ka travay ni an yon depite, ni yon majistra, ni yon senatè, ni yon prezidan. Paske m se yon ajan de devlopman nan komin kote m sòti a. Sa vle di se mwen ki pou pran mesaj la pou m pote l kote pou l ale a. So, lè m gade mate a, lè m jwenn mesaj ki vin jwenn mwen, lè mate desann, jaden moun yo kraze nan komin nan, anpil, anpil pwoblèm, gen moun ki mouri, e m panse mwen menm, fòk mwen jwenn yon jan pou m jwenn avèk minis travo piblik lan, pou m mande yo sekou pou mate Akayè, e k ap kraze jaden moun yo, epi lè dlo desann, ki kraze kay moun yo, e m panse fòk nou jwenn yon rezilta sou sa. Izo, daprè ou, gen materyo k ap depoze la pou konstriksyon an, e si w t ap bay yon dat pou konstriksyon sa ta fini? M p ap ka bay dat l ap fini an, men m panse m ka bay dat l ap kòmanse a. Sa vle di m panse nan premye semèn mwa septanm nan la nou sipoze kòmanse. La ou wè materyo n ap mete sou chantye, ok, n ap mete materyo. E demen si Dye vle ankò materyo ap kontinye vini. E pa bliye travay la ap kòmanse an benevola avèk moun zòn nan ki pral kontribiye pou n ale pi rapid. Lè m pale de benevola, se tankou moun ki pral vin la ki pou fè netwayaj. Paske n ap fè kloti tout lekòl la anvan, se kloti an ki pou fèt anvan. E nou p ap vrèman peye bòs, men nou pral fè yon travay la kote n ap fè manje, tout moun ap manje ansanm, travay ap fèt, n ap manje. E se konsa travay la ap kòmanse. Premye videyo nou te fè avè w la nan lekòl la, ou te mansyone plizyè bagay, Izo. E nou pa bezwen touche lekòl lan, paske anndan lekòl lan, ou te di ke non sèlman n ap fè mi an, teren baskèt, teren foutbòl, teren foutbòl, ou te mansyone tou lòt klas n ap mete nan. Bon, m panse sa pou klas anplis yo, fòk nou jwenn, fòk nou defini sa avèk direksyon lekòl la. E men pou teren baskèt, e paske la te toujou gen yon teren foutbòl, e n ap toujou kontinye fè travay sa. Paske se yon travay e ki p ap kanpe. M panse sa ki pi enpòtan, se pandan nou nan kloti an tou, fòk nou nan klas yo tou. Paske lekòl la gen pou l ouvè nan mwa septanm nan. Nou pa ka kanpe lekòl la e pou n ap travay pou timoun yo pa vin lekòl. Pandan timoun yo ap vin lekòl epi travay la ap kontinye. Zwa nan panse pa w, kòman w ta renmen Akayè ye? Antanke vil ou menm ou pran nesans. Mwen menm, jan m vle Akayè ye, jan m ta renmen Akayè a, m ta renmen kòmsi isi a, se yon kote depi touris vini fò l vin vizite. Kisa k ta dwe genyen? Pa bliye nou gen Côte des Arcadins ki kole ansanm avè nou la ki se pou Akayè. E dènyeman yo la, nan dènye tan yo, m fè anpil moun ap viv Côte des Arcadins atravè Instagram mwen, rezo sosyo, m al nan lanmè, m ap montre yo ki zòn Twazile, m ap esplike yon pakèt kote. So, m panse gen anpil bagay la pou aprann nan Akayè. E pa bliye isi a se la drapo a te koud. Nou gen nan zòn Miwòk la la, Catherine Flon. M panse gen anpil kote pou touris vini. Nou pa bezwen lòt bagay, nou bezwen sekirite, nou bezwen elektrisite e pou zòn nan fonksyone epi kreye anplwa. Paske m ka di w Akayè se bannann nou fè, se lanmè a nou genyen, men Akayè yon ti jan pòv nan richès li. Men gen anpil bagay pou nou ta kolekte lajan. M panse bò isi an la mande izin, ou konprann, mande faktori, epi pou nou avanse avèk vil la. Se yon ti vil pezib, bèl, e m panse se viv ansanm nan sèlman pou mennen nou kote nou vle ale a. Qu'en est-il de Pak Nasyonal la? Se yon pwojè a lon tèm? Bon, sa se yon gwo pwojè. Se yon pwojè mwen menm mwen kòmanse bò kote pa m. Mwen te fè kloti an, m te jwenn avèk, ansanm avèk. avèk ansyen minis Lapin ki te pase, ki te ede m fè kloti an. E depi lè sa a, nou jwenn kapèt sa ti bout atè. Mwayen ekonomik fè nou pa ka pran kapèt la pou nou travèse sou teren avè l. Men, nou gen pi bèl bagay nou pral vini. An nou fini avèk lekòl la, edikasyon an dabò, apre sa, n ap travèse nan lòt bagay yo. N ap tou manyen ravin nan, ou te pwomèt sa. Non, ravin nan, fò n al nan ravin nan, wi. Men sa, te sanble ki, Men, bon, ou menm ki nan ravin nan, kisa ou fè nan ravin nan? Apèl? Fè apèl avèk depwa. Avèk depwa. Sa, lè yo gen depwa. Wè, yo fè kanalize l. Al nan lanmè a. Sa se Mèt Moïse. Men kisa yo plis bezwen kounye a? Yo bezwen yon bako lodè? Yo bezwen pon anba pon, yo bezwen bako lodè pou yo fè. Nou pa kontakte meri an pou bako lodè? Nou fè sa, men kesyon ki bon. Nou pa gen? Nou pa gen osi. Nou pral vizite sa, men fò nou tounen. Gade, gade, se sa, blòk sa li fè bon. Men azèk zòn nan. E ou menm? W ap pale ou menm? Bon, m pale, m pale, m pale. Bezwen envesti nan edikasyon, bezwen envesti nan agrikilti, ou dwe envesti nan moun, ou konprann sa m di w la, paske sosyete nou an gen pwoblèm moun. E yo plis, tankou mwen menm m ap gade e sou rezo sosyo, anpil fwa lè m lage bagay moun ap joure, y ap fè vye kòment, moun ap di m poukisa m pa efase yo. M pa efase yo. Sa fè m p ap efase yo paske si m te sou rezo sosyo a, m ap pale tenten, m ap denigre moun, m ap joure menm jan tout moun konn fè a, m pa t ap gen tout bagay sa yo. Al gade moun k ap joure moun, k ap fè tenten sou entènèt la, si gen vye kòment anba bagay li, jamè p ap genyen. Men moun k ap fè efò, moun k ap fè pwogrè, w ap toujou jwenn sa, w ap toujou jwenn gen anpil moun ki pa kontan. Men pito yo pa kontan, ou menm ou kontan. Ou konprann sa m vle di w? So, m panse se sa nou bezwen. Tout moun ki ka konekte ansanm avè m, ki ka konekte avèk HDI, ki ka konekte avèk ORAS, ki ka konekte avèk dyaspora HLO, HLRAS yo ki nan Etazini. So, nenpòt kote ou ye nan dyaspora, so gade kisa nou ka fè jodi a la. Fòk nou leve defi sa nan lekòl Koray. Fòk nou refè lekòl la. Paske sa w ap gade la, li pa yon lekòl. Ou konprann sa m di w? Li just yon plas, yon timoun vin chita la. Kòman pou pran yon timoun nou mete l chita? Men voye kamera. Kòman nou ka pran yon timoun nou mete l la pou di l ap aprann? Sa l ap aprann la? Hein? Gade, gade kote pou timoun fè bezwen. Mezanmi, ou konprann sa m vle di w? M panse se sa an gwo. Sa se yon premye kamyon. Ki sant sa ye? Sab Lavil, materyo konvansyonèl la distribye. Bon bagay la. Ok. Kot chofè sa? An zo a, tande, se yon bagay ou sot di ki enteresan la. Sa di vye kòment pa deranje w? Non, vye kòment pa deranje m, m pa janm efase yo. M pa ka efase yo, paske gen de kòment ki pouse w travay plis. Ou konprann sa m ap di w la? Nan sosyete nou an, nou konn sa l ye deja. Lè w ap travay anpil, gen anpil moun ki pa kontan. Paske, ou konn wè moun ap bat bravo pou monte, men lè l wè w pral twò lwen, li fache. Ou konprann sa m vle di w? Paske m toujou di sa, gen de bagay mwen wè moun di demen, m wè moun nan fou. Tankou dènyèman la, gen moun ki di konsa, yo, poukisa w t ap fè mach lè pou te di Jovenel lage pye l, kounye a bagay yo pi pa bon, ou vle fè mach. Men m te fè l, lè m te fè l la, tout moun te dakò ke peyi a pa t bon. Mwen fè l, mwen fè l pou peyi an. Men dèske yon moun annik vini, li pa menm moun, tankou nou Ayisyen, nou aji tankou bourik, moun annik di nou yon bagay, epi nou fè l, oubyen nou repete l. Paske sa m vle di, lè moun nan di, o, Izolan gen 80 milyon goud nan men pou te fè mach. Men, moun nan pa gen kapasite pou fè yon, pou reflechi pou l di, yo, kiyès ki pral bay misye 80 milyon goud pou l fè yon mach? Yon moun gen 80 milyon goud pou l fè mach. Moun nan fè mach la 80 milyon goud. Li pa ka lonje 80 milyon goud ban mwen. Dezyèm bagay ki gen ankò. E pouvwa, pou moun mwen t ap fè mach kont li an, li te di peyi an pa t bon pou l te lage pye l lan, li nan pouvwa an plas, li gen plis kòb li te ka met deyò pou l ta met moun nan lari, si moun ki te nan lari yo te pou kòb yo te pran lari. Poukisa moun sa pa t met kòb tou pou l te moun, pou l te mete moun nan lari, pou l te antre moun ke m te mete nan lari. Men jodi a, lè w pran de, lè w, mwen m se yon nèg ki pwòch pèp, gen de pwoblèm m pa ladan l. Men lè moun bò kote m gen pwoblèm, m santi se mwen ki gen pwoblèm nan. So, jodi a, ou mete, moun nan mete w nan yon sitiyasyon, menm lè w wè peyi ap kraze, ou pa ka di yon mo, paske lè w revandike pou li, li panse se manje w al manje sou tèt li. Kounye a, moun nan ap di konsa, men peyi a pi pa bon, poukisa w pa di anyen? Kisa w vle m di? Lè peyi an pa bon, lè m di, ou di m gen kòb nan men. So, bagay konsa pa pou mwen kounye a. M mete tèt mwen yon lòt kote. M mete tèt mwen yon kote, m bay tèt mwen, m sitire tèt mwen yon lòt fason pou m di ok, m ap travay, m ap sipòte sa ki pre m, a sa m kapab. pa ka pran yon bagay jeneral pou m di jodi a m pral pale pou pèp, m pral sesi, non. Paske peyi sa menm, Ayisyen pa vle moun defann yo, yo pa vle lidè. Ayisyen pa renmen moun lidè, yo tout Ayisyen panse se lidè tèt yo li ye. Se poutèt sa peyi a rive kote l rive a. Lè m di w Ayisyen pa renmen lidè a, se moun ki bò kote m, li premye di m gen 80 milyon goud nan men l. Paske li pa ka drene moun sa dèyè l. Li konnen li pa gen ase, li pa gen ase kapasite pou l di yon moun fè wout sa pou yo swiv li. Men dèske li konnen mwen menm si m di yo, mezanmi, ann leve kanpe, moun ap leve kanpe, moun nan fache, epi yo pran rezo sosyo pou yo, yo di non, entèl gen kòb nan men l, san moun yo menm pa fè analiz, moun ki t ap di m gen kòb nan men l lan, se paske pouvwa sa ki pa t bon pou, m te di ki pa t bon pou pèp la, li bon pou li, se li menm l ap jwenn, l ap souse bon zo ladan l. Jodi a li wè mwen menm Izolan kanpe pou kont mwen, m vle retire yon grenn zo nan bouch li. Epi yo moute sou rezo sosyo a, yo gen, se yon sistèm yo konnen byen. Yo gen moun k ap travay avè yo, epi yo pran rezo sosyo a. Epi ou menm ki pa konnen, ou swiv kouran. Men jodi a, moun k ap mande poukisa m pa di anyen, kisa w vle m di? Lè m te di an, sa m te di? Nou di e kòb gen nan men m, m ap travay a boujwa, mwen menm m pa konn boujwa isi. E m toujou di sa, pa gen gran nèg pou mwen. Gran nèg pa yon ras, gran nèg se yon klas. Ou travay pou al nan klas sa. Sa vle di m respekte tout moun, m gen respè pou tout moun, menm moun k ap joure m yo wè m pa janm joure yo bak. Men, yo mete m tou nan ti soulye m. Paske jodi a ou di poukisa m pa revandike. Men lè m revandike ou fache. So, pa gen anyen m ka fè. Bon, sa m ka fè li m ap fè la. M fè l avèk moun ki pwòch mwen. M fè sa m ka fè a, m ap fè l. M ap bay kout men pa m, jan m kapab. Men jodi a, gen de bagay m te konn fè avan. Epi m te di, o, lè bagay yo pa bon, ann sesi, ann se lòt. Bon, non, m pa rantre nan bagay konsa ankò. Bagay konsa pa pou mwen ankò. Sa k pou mwen kounya, se sa ki bò kote m, sa m ka sove, m sove. Sa m ka ede, m ede. Paske Jezikri te vin sou latè, ou wè tout sa l te fè pou sakrifye l. So, m pa bezwen di w. Mwen menm kòm yon pov imen, so ou konn bagay yo deja. Zwa, Zwa, e nan vil kote w soti ki se Akayè, ou pa janm sibi bòykotaj? Non, m pa sibi bòykotaj non. Gen moun ki mal konprann politik mwen, yo fè, yo pale avè yo, yo fè yo kòmsi moun ki vin fè byen pou yo a, yo leve kont li. Men apre sa, m pa gen bòykotaj. Pa gen bòykotaj pou mwen, ou konprann? Sa vle di kèlkeswa sa yon moun ta fè, w p ap abandone lakay ou? Non, m pa gen pou m abandone lakay mwen. E kòmsi w di w abandone manman w avèk pitit ou. Pa gen bagay konsa. Donk kontinye. Donk, Zwa, m panse ke gen lòt bagay ou pral fè. E n ap mansyone, ou konnen, ou devan yon kamera, yon radyo. Aprè lekòl la, m panse ou te di ke moun mitan yo, ravin nan. Oh, mitan e la m sòti manman m. Se la m sòti, se la m sòti ka mitan. Men, ou, ravin nan li menm. Depi lè m te piti, ravin nan te konn bay ti pwoblèm sa anba, lontan. Men m sonje te gon epòk, yo te fon pase men ladan l, yo te fè kanalizasyon nan ravin nan, mennen l jis nan lanmè a. So, se dènyeman, se sou rezo, se sou radyo a, televizyon la m wè, m tande, e sa k ap pase yo kounye a. M pral gade kisa nou ka fè. Men, non sèlman l ap bezwen drene, men se pon an, e swivan, selon moun yo, e pon an. Paske dlo, yo, ranblè, pa vre? Yo menm ki enjenyè ede m, kouvri l nèt. Li di aprè yo ta fin fouye li, men fò t ap bezwen grabyon ki ta pral pwoteje. La se ansanm avèk minis travo piblik la pou m ta jwenn, pou m ta mande l èd, pou yo ta voye yon bakolodè pou fè travay anba pon an, pou yo fouye l, lè dlo vini, epi pou fatra yo ka pase. Non sèlman w pale de ravin sa, w pale tou de mate. De mate, mate a li menm depi anvan ravin nan, m te konn jwenn dòleyans kote moun ap di m lè mate desann jaden yo, yo pèdi jaden yo, toujou konsa, ou konprann. E mwen m pa gen lòt bagay pou m fè, se rankontre avèk pi wo nivo a, pote mesaj la ale, epi pou yo ka pase men ladan l. Depi leta, depi e pa mwen menm ki pral fè. Depi m jwenn avèk minis travo piblik lan, nou fè yon delegasyon, nou vin gade travay yo, m panse sa pa yon bakolodè. Pou travay mitan, se 2 jou l ka pran pou l fè travay sa. Apre, non, l ap pran plis. Pou, se pa tout kanalizasyon de ravin nèt non, l ap fè anba pon an. Bon, fò ta soti nan tèt ravin nan. E pral ravin an, wa? Paske pral ravin nan. Paske gen Paske fò nou kòmanse nan amon, pa sa? Bon bagay, fò n anpeche moun yo plante bannann tou pre. Depi bakolodè a vini, tout ap kraze. Sa vle di anpil pwoblèm, tankou lè moun yo plante bannann epi n ap Jaden yo. Ok. Gonfle kounye a dlo a monte pon an. Bay moun yo pwoblèm. Ok. Ok. Donk, Peyi Dayiti, frè m, si nou met men ansanm, pa Bon, frè m, tande, pandan w la, pandan w la. Pwoblèm peyi a, fò m di w pwoblèm peyi a, men. Se pa politik n ap fè. Pwoblèm peyi a, se paske tout bagay moun vle se Leta. Tout bagay se Leta. Non, tout bagay pa ka Leta. Jan m sot di talè a, lòt peyi yo menm, fòs sektè prive, fòs ekonomik la menm, gen bagay li fè. M pral di w yon bagay. Ou panse jodi an la, si Leta di yon konpayi tankou Bwana e vin la fè lekòl sa, enpo nou. E lè nou pral peye taks pandan fen dane, n ap redui nan taks la tou. Ou panse bwa n ap vin fè l rapid? Si l di Digicel sa, ou panse l pa vin fè l? Sa pa enterese yo. Sa k pi enterese nèg la, gen de nèg nan plas li ye, ke lè yo pral peye yo e ane fiskal la, lè ane fiskal va rive, lè yo pral peye yo nan DGI, si yo di y ap ba yo 12 milyon goud, gon ake tèt pou di, ban m, w ap ban m 6 milyon goud, ou pa bezwen peye 12 milyon goud, 3 milyon pou mwen, 3 milyon pou Leta. Se sa m ap di a bagay ki konfime, se bagay ki anndan DGI ki fèt. Konn sa m vle di w la? Se pa nou voye moute. Bon, se konsa peyi a fonksyone. Men si peyi a t ap fonksyone, gen de bagay ki pou te fèt, yo t ap fèt. Yo t ap fèt. Paske gen anpil bagay ki pa enterese moun. Valè konpayi k ap fè kòb nan peyi a la. Annik rele yo, di yo tande, gen tèl pwoblèm nan tèl zòn, fè l. Epi m ba w, epi nan fen dane, lè w pral peye taks, n ap redui nan taks pou ou. Menm jan yo te konn fè pou nou pou kanaval. Lè kanaval sou Mateli, Mateli rele sponsò yo, epi yo di, w ap bay entèl tan, w ap bay entèl tan, oubyen nou bezwen tan, men konbyen kòb nou bezwen pou nou fè tout kanaval la. E lè w pral peye taks, nou redui nan kòb taks la pou yo fè kanaval. Men si yo te vle fè yon bagay konsa avèk peyi a, la, nou gen de seri de bagay k ap mal mache la. Ou pran spò, ou pran, gade m ap vin nan, mwen m ap desann la, yon ti match foutbòl ki pral la, nèg yo bloke lari a, yo pral jwe foutbòl. Men si spò a te enterese Leta ayisyen, e menm bagay la t ap fè, chak ane yo t ap retire yon kòb pou spò an Ayiti. Yo t ap konekte lajan nan men sponsò yo, epi menm jan nan fen dane, yo redui nan taks la pou yo, kòb sa al yon kote. Men yo menm yo pa wè l konsa. Se sa k. Men ou wè lekòl la, e chanpyona nasyonal kanpe. Enben se sa m di w pou e pwoblèm kòb wi. Paske chanpyona nasyonal, FIFA bay 1 milyon dola pa ane pou tout peyi nan monn nan. Pa sèl Ayiti non, Ajantin, Brezil yo bay 1 milyon. Tout moun gen menm kòb la. Men 1 milyon dola pa ane pa ka fè foutbòl nan yon peyi. Yo jwenn Leta avèk sektè prive, fòs ekonomik lan ki melanje ansanm avè yo pou yo avanse. Ki jan m sot di w lan, e sektè prive a gen sponsò ki bay, Leta li menm li bay, gen kote li di debloke sa. Epi foutbòl la ap avanse. Men isi, 1 milyon dola deja, ou pa wè sa k rive prezidan Dadou Janba. 1 milyon dola deja, yo manke tiye l, yo manke voye l nan prizon. Yo monte dosye, yo di l te fè kadejak, li te fè sesi, li te fè sela. Bon, jis kounye a pa gen prèv. Poutèt kisa? Poutèt 1 milyon dola. Yo tande mo a, 1 milyon, men.